Depi lè w ap grandi, yo fè w konnen ke nou se premye pèp nwa ki pran endepandans, pa vre? Kidonk nou se premye pèp nwa ki lib. Sa a m pa vin pou m raple nou l, donk m konnen majorite nan nou konn ti sa. Men, kesyon ke m ap poze tèt mwen, èske se pa yon mal yo fè nou? Oudimwens, èske pa ret yon ti kòb pou n bay Dye sou nesans nou? Koz m fini pa konprann. Premye pèp nwa ki lib. Premye pèp nwa ki retire chèn nan pye. Alafen, sanble nou toujou yon granmoun. N ap viv nan yon sosyete kote ke yo mèt fè byen yo p ap di sa, men depi se mal, depi se vye imaj, lemond antye gentan konn sa. Tout medya pòs li, w ap jwenn li sou tout rezo yo. Pandan ke gen yon pakèt jèn k ap fè pale de yo nan tout mond lan, k ap fè drapo nou an flote tout kote yo pase, k ap sakrifye yo pou yon peyi. Men w p ap wè imaj sa yo. W ap wè kraze brize, kawotchou ap boule nan tout lari, w ap wè lame k ap tire fas lapolis, w ap wè lapolis k ap tire sou etidyan. Se yo w ap jwenn ki fè plis like, plis view, koz se yo nou rete kòm pi bèl souvni. Men, yon medya p ap pran tan l pou l poste Naomie Rizaka. Yon jèn k ap fè valè nou tout kote l pase, k ap fè pale de li. Erezman, se pa li w ap jwenn ki gen chans jwenn yon pòs nan yon kominote YouTube. Se pa li w ap wè nan yon pòs sou Instagram. Men, etandone ke objektif chanèl sa se fè nou dekouvri jèn talan sa yo, se al chache enpe nan sa ke nou pa t konnen e vin eksplike nou l nan yon videyo. E sa k fè jodi a m vin pale nou de Naomie Ozaka. An gwo, m vin pale nou de kiyès li ye, e pitit ki moun li ye, e nan ki peyi ke l ap evolye. Donk, tout sa w dwe konnen de Naomie, enstale w byen, se sa m vin eksplike w. Salut tout moun! Byenvini pou yon nouvo videyo sou chanèl la. Avan tou, m ap voye yon gwo salitasyon avèk chak grenn abòne nou yo, chak grenn moun ki toujou pran leswen pou gade videyo nou yo e ki toujou kite yon kòmantè pou nou. E ou menm ki poko fè sa, m konseye w fè sa kounye a koz se gratis e se youn nan pi gwo sipò ke w te ka ban m. Donk, m renmen nou anpil e m vrèman rekonesan anvè nou menm. E san m p ap ajoute anyen ankò, ann nou antre nan videyo a koz gen bagay pou n pale. Naomi fèt yon 16 oktòb 1997 nan yon vil ki rele Osaka City nan peyi Japon. Manman l rele Tamaki Osaka ki se yon japonèz e papa l ki se yon ayisyen ki se Maxime Léonard François, ansyen inivèsitè nan peyi Etazini. Naomi se yon jwez de tenis japonèz pwofesyonèl depi 2012. Manman l avèk papa l te rankontre nan lane 1990 nan yon vil ki rele Okoijo nan depatman Nò Japon. Papa l te destine li nan yon kontra maryaj ranje. Tamaki te revele fanmi li relasyon li ak yon etranje nwa ki te rete sekrè pou plizyè ane. Tamaki te renmen Leona anpil. Pou relasyon an pa t kraze, li te chwazi elwanye fanmi an. Kote ke li te deplase nan Osaka avèk Leona li te mennen tankou mari gran sè li ki te fèt nan ane 1996. Naomi te pran non manman l pou rezon pratik an but à la désapprobation les unions. Depi a laj de 3 zan, paran li yo te deside kite Japon pou yo ta al viv Fort Lauderdale nan eta Florid, Ozetazini. Etandone ke Leonard François ki se papa Naomi Osaka, se te bon zanmi Venus ak Serena Williams, papa Naomi ankouraje pitit fi li yo pou yo jwe tenis avèk dirijan yo nan Florid kote li te abite. Naomi te kòmanse pratike espò tenis lan nan akademi Errol Salomon SBT, ki se youn nan pi gwo akademi tenis ki genyen nan Fort Lauderdale nan eta Florid. Naomi avèk lòt sè l la ki se Mari, tou de te vin jwe tenis pwofesyonèl nan lane 2010. Tamaki Osaka avèk Leona François rekonsilye avèk pitit fi yo, montre fyète yo an piblik aprè viktwa pitit fi yo nan Open Ostralyen an nan janvye 2019. Naomi te jwe premye tounwa li sou kous la ITF nan ane 2012. Li reyalize pi bon pèfòmans li rive nan semi final nan Amelia Island nan mwa septanm nan nan ane 2013. Li te rive nan premyè ITF final li nan El Paso nan mwa jen epi li eseye la pou la premyè fwa yo kalifye sou kous nan RB Liteda nan Kebèk ak Tokyo. Naomi te gen 2 nasyonalite, ki se amerikèn avèk japonèz. Men oktòb 2019 la, li te oblije kite nasyonalite amerikèn nan akoz de lwa japonèz ki pa aksepte moun gen 2 nasyonalite si ke w gen pi piti ke 22 zan. Naomi renmen avèk yon jèn rapè ameriken ki se YBN Cordae, ki se youn nan rapè ki popilè anpil e ki chaje avèk talan. Pou n ka gen plis ide sou sa ke m ap di nou an, m panse ke trè byento m gen pou m fè yon videyo sou misye pou m ka eksplike nou kiyès ki YBN Cordae a. An 2018, Naomi chanpyon sou Serena Williams, youn nan pi gwo jwez tenis ke mond lan te konnen nan konkou US Open nan. e se youn nan jwez ke Naomi renmen anpil koz Serena se idòl li nan koze spò tenis. E malerezman li te arive chanpyon sou li e daprè Naomi se pi bèl eksperyans ke l fè nan karyè li. Naomi te chanpyon Open Ostralyen an 2019. E an 2020 an ankò li te rive chanpyon sou Victoria, mennaj li an te prezan e kontan selebre viktwa li. A sèlman 23 zan li gentan fè anpil siksè e li pa sispann fè pale de li e aktyèlman li se pi gwo sta feminen nan koze tenis la. An 2019, Naomi vin youn nan atlèt feminen ki pi vandab e ki pi komèsyal. Serena Williams se te youn nan atlèt feminen ki te touche plis kòb nan mond lan. Ebyen an 2019, Naomi Osaka vin ranplase Serena Williams kòm atlèt feminen ke yo pi byen peye. Kantite kòb Naomi Osaka antre nan ane 2019 la evalye a 37 milyon dola ke li antre nan sèlman 12 mwa selon magazin nan peyi Etazini. Naomi Osaka pa sèlman antre kòb nan tenis lan, li siyen avèk on pakèt gwo konpayi tankou Nike, Nissan, etc. E aktyèlman la li se youn nan sta feminen ke yo pi byen peye nan mond lan. Mèsi paske w te rete jiska lafen videyo a e m ap tann opinyon chak grenn nan nou anba nan espas kòmantè. E bay videyo sa yon like si w te apresye ide a, abòne ak chanèl la si w potko fè sa, aktive ti klòch la paske lè w fè sa, YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou so w ap wè ke nan moman lan chak lè nou poste yon videyo sou chanèl la. Tchaw tchaw, n a wè nan lòt videyo. Alfred.